M panse li enpòtan pou nou gade kòman nou menm nou wè sa, kòman legliz ta dwe kanpe nan yon sitiyasyon konsa, olye de jijman, èske legliz pa ta dwe yon lye de restorasyon? Jan m t ap di nan entwodiksyon an, konbyen nan nou, sitou nan jenès la, konbyen ti jèn k ap struggle andedan legliz la, k ap tonbe leve, men pou yo ka montre yo pafè devan je nou, y ap souri, y ap adore, yo nan tout aktivite, yo nan koral, y ap chante, men andedan kè yo gon vid sou kabann yo, y ap kriye, yo santi yo pa alèz vre. Se jis presyon de pèfeksyon sa ke legliz mete sou yo a, ki vin yon chaj pou yo, men pa gon antite andedan legliz la, pa gen yon gwoup ki mete tèt yo disponib pou yo ede jèn sa konprann koneksyon l avèk Bondye, pou ede jèn sa grandi dan lafwa vre. M panse legliz ta dwe yon lye de restorasyon, men olye de yon lye de jijman. Anpil fwa nou pa konnen ki konba jèn yo ap mennen andedan legliz. Si yon moun te ka wè andedan kè m, ou t ap wè m ap pale sijè sa avèk yon pure anger, paske m te la tou. Yeah, se yon bagay ki fristre, wi, Nicky. Se yon bagay ki fristre, yeah. Lè m ap gade jan moun konn ap jije m legliz, m pa di yo pa gen rezon, non. Men se mwen k konnen ki konba ke m t ap mennen. Se mwen k konnen konbyen fwa m pa ka dòmi akoz m ap kriye, m ap regrèt sa m te fè. Si m te gon moun, si m te gon kote m te ka ale legliz la, yon safe place pou m te ka ale, yon moun te ka ede m avanse, m panse m t ap soti nan sa pi rapid. E m jis ap imajine konbyen jèn ki nan menm sitiyasyon sa. Se pa paske yo pa vle, men se paske se yon konba li ye. Se yon konba jou aprè jou.